M ap tann nou online dabò, m ap tann nou. Ok, se kiyès ankò? M ap di bonswa avèk byen ke m pa wè non an parèt la. Ok, m gentan wè nou 2. Aprè tann si gen plis moun toujou, nou ka yon bon pale konsènan peyi nou Ayiti k ap vin degringole de jou an jou. Dakò? Eskize m. Ok. Se kisa ke nou kapab di jodi a konsènan peyi nou Ayiti k ap vin degringole, kote nou wè chak politisyen, dakò, yo menm yo deside fè sa yo vle, sa yo pito. M ap tann nou plis. Jan ke m kapab di nou, se ke Ayiti ki se premye pèp nwa endepandan, e se dezyèm peyi pou Amerik la ki te vin arive endepandan. Kòman w ye frè pa m? Kòman w ye? Dakò? E jounen jodi a, kisa ki vin pase avèk peyi nou an? Nan ki nivo politisyen yo menm mete peyi a? Jodi a, kote nou kapab wè chak politisyen, yo chak deside fè sa ke yo vle. Chak di ke yo gen kan pa yo, yo nan zòn yo, yo fè sa yo vle, sa yo pito. Èske avèk jan modèl, avèk modèl politisyen sa yo, èske nou ka di ke peyi a gon kote li prale vrèman? Èske gon espwa vrèman? M ka di sensèman, avèk jan de politisyen sa yo, nou pa gon okenn kote nou prale. Avèk jan de politisyen sa yo. Si reyèlman ke nou vle pou gen yon nouvèl Ayiti. Nouvèl Ayiti a, dabò nou bezwen retire salte ki anndan chanm nan dabò. Tout fason ke politisyen yo deside fè bagay yo, kote nou ka wè jodi a la, pitit kiyès ki pa ka al lekòl? E pitit pèp la, kit se senatè, kit se depite, kit se prezidan, se raman ou wè youn oubyen de gen pitit yo ki lekòl ann Ayiti. Men se nou menm, se mas pèp la, se nou menm ki pa ka ale lekòl, se nou pa ka jwenn sa pale de sante, ki pa gen yon bon jan lojman. Si n ap kontwole geto yo, n ap pran pa egzanp, pran Matisan, dakò, w ap pran Site Solèy, tout lòt geto yo. Tout politisyen yo menm, Sa ke y ap fè se defann y ap defann, se enterè mesken, anyen ankò. Jodi a nou ka wè tout tradisyon yo, yo sanse ap pase de kote. Pou ki rezon? Paske chak politisyen yo menm, chak nèg k ap fè politik, ki di ke yo menm yo granmoun nan kanson yo, yo granmoun lakay yo, k ap anpeche moun oubyen tèl moun oubyen tèl lòt moun antre, ke l pa posib. Pa egzanp, sa te rive kote nou te kapab wè Moïse Jean Charles, li te anpeche prezidan an te ale nan 18 novanm nan, li te anpeche li ale Okap. Kounye a la, sa ki pase pral se pou Gonayiv. Kote prezidan li menm li pa t posib pou l te ale. Paske sinon te ka gen ben de san e sa te pral koze yon pakèt pwoblèm. Jodi a, yon manifestasyon ki kontinye, jan ke nou kapab di l, yon manifestasyon manch long. Men pou kiyès li pa bon? Pou pèp la. Kit se senatè, kit se depite, yo tout kontinye ap touche lajan yo. Prezidan, tout kontinye ap touche lajan yo. Pitit yo ap byen viv. Madanm yo ap byen viv. Men kiyès ki pa kapab manje nan peyi a? Se toujou mas pèp la. M kwè ke jodi a, gen yon fason ke nou pou nou ta fè manifestasyon yo. Ou ankò chak moun k ap gade l, gen yon fason ke l kapab, si nou gen yon moun ki pral nan manifestasyon, m pa di moun pa ale nan manifestasyon. Se yon dwa ke l ye. Konstitisyon an pèmèt sa, nou kapab ale nan manifestasyon, manifeste, di sa ki pa fè nou byen. Dakò? Men sèt kesyon pou nou pa, se politisyen yo ki pou mete nou devan pou nou ap regle koze yo, non, nou bezwen sispann sa. Nou bezwen kounye a la, si n ap fè yon manifestasyon, se pou nou fè yon manifestasyon ki k ap nan enterè nou. Kounye a la, kòman ke nou kab fè yon manifestasyon pou kounye a la, nan moman ke nou gen tout pwoblèm nan, byen ke yo di m ke lekòl la kapab ouvri pou 7 janvye, m pa konnen. Kisa? Inifòm yo, inifòm timoun ke nou genyen. Pran inifòm yo, nan tout lari a fè manifestasyon, leve inifòm yo anlè, e di nou bezwen pou pitit nou ale lekòl. Lè sa politisyen an oblije tande nou. E lè sa n ap fè yon bagay k ap nan enterè nou. Ki lòt fason ankò nou bezwen fè toujou? N ap fè manifestasyon kounye a la, kòman pou nou fè l? Recho yo, chodyè, kastwòl, tout sa ki nou genyen yo. Se pou nou pran yo, n ap frape yo nan tout lari. Recho nou mete yo, nou mete yo, nou soti avèk yo kòrèkteman. Pou nou di Leta, mesye gouvènman, mesye opozisyon yo, men bòl nou, men recho nou, men chodyè nou, yo vid. Recho nou pa gen dife. Se pou di ke nou bezwen manje. Se pa kesyon, tankou se toujou ba nou 1000 goud. Ou menm k ap gade m nan, ou gen dwa pa konn ba w 1000 goud la. Men ou gen dwa gen yon zanmi w, yon fanmi, oubyen yon moun nan zòn lakay ou, oubyen yon moun ke ou konnen ki konn al manifestasyon. Sa vle di sa ke nou bezwen jounen jodi a la, se pou nou wè enterè tèt nou. Dakò? Se pou nou di men sa ke nou vle e men sa ke nou pa vle. Paske tan ke se politisyen sa yo k ap mete nou devan, m te kab di nan yon lòt sans, y ap mete nou devan pou yo wè mach nou. Paske jan ke m te deja di l nan yon videyo deja, pa gen okenn politisyen k ap defann pèp la vrèman. Kit se nan kit se mesye gouvènman yo, kit se mesye opozisyon yo. Si gen, si pèp ayisyen an gen yon pi gwo ènmi jounen jodi a la, se mesye, se klas politik la. Nan moman m ap pale avèk nou an la, gen yon sèl politisyen nan peyi a ki montre reyèlman ke l te ka pran yon direksyon kantijan pi bagay pou ta chanje sitiyasyon nou. Men malerezman, l ap difisil pou l ta rive atenn objektif li vrèman. M kwè li vrèman esansyèl pou nou menm, kit nou nan peyi a, kit nou deyò peyi a, pou nou ka pale avèk fanmi nou, zanmi nou, e pou nou ka pase mesaj yo tou atravè rezo yo. Jounen jodi a la nou gen Facebook la, anpil moun. Paske nou ka kontribye. Nan plizyè sans nou ka kontribye. Pou nou pote chanjman. Pou nou fè chimen pou nouvèl Ayiti a. Paske gen anpil moun ki souvan pale de yon nouvèl Ayiti, men san ke yo pa chache nan ki koulwa, nan ki fason ke yo pral fè pou nouvèl Ayiti a vini. Konprann sa byen, frè m avèk sè m k ap gade m nan moman sa la. Ou gen dwa pa pral nan manifestasyon, ou gen dwa pa pral antre nan politik, men gen yon konsèy ke ou ka pote, li ka chanje anpil moun. Nou ka toujou ekri yon mesaj sou Facebook, epi nou pibliye l. Ou ka jis wè se yon mesaj ke ou pibliye. Ou ka gade ou pa wè okenn moun kòmante, ou pa wè okenn moun like. E poutan, li fè, gen anpil moun ki sanse wè l, e li fè efè nan anpil kè. Li pote anpil chanjman. Sa m kwè ki plis enpòtan an se lanmou youn pou lòt la ki vrèman enpòtan. Se konsyans ke pou nou pran dabò. Sa ke nou pale anpil, fòk nou pran konsyans, fòk nou pran konsyans. E nou bezwen yon bon lidè. Jounen jodi a la, anpil nan nèg yo, yo rele tèt yo lidè, sesi, sela. Ou konprann? Men tout se afè yo ap regle. Kon blan di l ap koupe viza yo, tout gen nan koupe. Sa ke m toujou vle. Yonn nan pi gwo èdmi nou, se politisyen yo. Paske, mwen souvan di l, li nòmal pou yon seri de peyi èdmi Ayiti. Li nòmal. Paske Jezi Kris li menm li te vini, li te fè byen, ebyen li te jwenn anpil èdmi. E menm pou moun ke l te fè byen yo, yo te kondane l. Anpil moun ki t ap di konsa pou yo te kloure Jezi Kris, kloure li. Se moun Jezi Kris te fè byen pou yo. Swa sa li te bay pen, sa li te geri, li te geri yo, oubyen li te geri yon moun nan fanmi yo. Epi menm moun sa yo te leve kont Jezi Kris. Sa di, kloure li, kloure li san rezon. Swit a pase nou, istwa nou, li nòmal pou nou gen èdmi, paske nou t ap fè byen. Aprè ke nou fin pran endepandans nou an 1804, nou pral jwenn Simon Bolivar e anpil lòt moun ki pral vin lakay nou, pral vin mande nou èd. E reyèlman nou pral aksepte ede moun sa yo pou yo pran endepandans yo. Sistèm esklavajis la nan mond lan, sanse se nou ki mete sa apla. Sa pou nou eseye konprann, mesye esklavajis yo, jiska moman m ap pale avèk nou la, p ap janm padone Ayiti, jamè. Petèt se te yon pèp ki te menm koulè avèk yo, ki te fè yon tèl eksplwa konsa, omwen yo te ka yon ti jan bagay. Pou yo wè yon seri de ti nèg, yon seri de nèg yo sot pran an Afrik, yon seri de nèg ki pa menm byen edike menm. Epi yon sistèm ki t ap fè yo rantre anpil lajan, epi yon bon maten, yon seri de ti nèg sa yo leve, yo kraze, yo leve kont sistèm nan, yo pran endepandans yo, e aprè ke yo fin pran endepandans yo, y ap mache ede lòt pèp. Yo p ap padone nou pou sa. Paske istwa nou, jan ke Blaze John t ap di l, pa gen pi bèl istwa pase istwa nou, men pa gen pi bèl, pa gen istwa ki pi lèd tou pase istwa nou. Nou soufri anpil dan le pase. Menm jan tou dan le pase, nou fè anpil gran eksplwa. Jodi a, batay diplomatik la, li pa fasil. Paske jounen jodi a la, èdmi nou yo, yo pa atake nou de fason dirèk. Lè yo ta atake nou de fason dirèk, mwen kwè ke yo ta, nou pa t ap gen ase fòs reyèlman pou nou ta konbat avèk yo. Paske, sou le plan teknoloji, yo avanse anpil, e nou menm, m pa ka di ke, m pa ka di anyen pou nou, ke kòm yon peyi ki avanse sou le plan teknoloji, non. An teknoloji nou pa ditou. Dakò? Menm peyi an Afrik yo, gen anpil peyi an Afrik la k ap fè, y ap fè gran eksplwa nan teknoloji. Menm Sendomeng, nou fè konbyen tan nou t ap okipe? Yo avanse anpil pase nou. A tèl pwen, nou t ap tande youn nan pi gran istoryen nou genyen nan peyi a, ki se Michel Soukar, kote li t ap di konsa, nou youn nan anbasadè, men sa pase lontan, kote li te di ke elit, dakò, klas elit dominikèn nan, yo te, rèv yo te genyen menm, se pou yo te konkeri tout lil la. Konkeri pa ta vle di ke kòmsi pou yo ta anvayi Ayiti, bagay non. Men, kòmsi, dè ke yo pale de il la, pou kiyès w ap wè, se yo menm. Se sa k fè ou pral tande, yo pral pale w konsènan.